Ou se yon figi inosan k ap bay anpil mato nan rap kreyòl paske ou gen figi inosan nèg pa janm fè w anyen. W ap bay Etazini mato ou menm. Ok baz. W ap bay Etazini mato ou menm. M tou vann tèt mwen sa m ye a baz. W ap bay Etazini mato Topson. M tou vann tèt mwen sa m ye a mwen menm. M vann sa m ye a tou baz. M vann sa m ye a tou baz. Gen kran. Dòk J tonnè boule m si w te ka al Ayiti baz, ou pa t ap janm pale jan w ap pale a baz. W ap pran pòz ou pa gen fanmi w Ayiti baz. E si yo leve yon fanmi w Ayiti, sa w pral fè? Yon nèg a kisa pral leve fanmi m? Nan kisa fanmi m yo pral leve l la? Si w te Ayiti yo mande w featuring ou t ap fè l baz. Bon yo pa t ap mande l ou t ap kouri al fè l baz. Ou se yon nènè ki gentan, ou se yon nènè ki kouri al fè mizik ansanm avèk BPC baz. Pou nou bliye tout bagay ki pase, konbyen nèg ou fè tire, e pou Delma fia menn. Mwen menm. Konbyen nèg ou met mouchwa nan men yo, ou met zam nan men yo sou Delma ou fè tire my nigga. W ap pale kaka my nigga. Kilè rap pat janm gang? Rap te toujou gang wi Doc G. Sa w t ap vann? Kisa w kite bay jenès la? Ou kite yon mouchwa nwa ansanm avèk ou met linèt ba yo menn. Ki Doc G w ap di sa la? Kisa w kite nan rap kreyòl? Ou kite yon mouchwa ba yo baz. Sa yo vire live la. Ou kite yon mouchwa, mouchwa l te gen yon 9 milimèt dèyè l paske gen nèg ki mouri nan Delmafia, gen nèg ki mouri nan BPC. Manti? Paske yo renmen twòp, yo renmen atis yo twòp ki fè yo mouri e mwen k voye yo mouri. Paske w te gentan mete l nan tèt yo fòk yo mouri pou li menn. Kiyès? Sa w vann nan rap kreyòl w ap vin pwopoze bon moun ou ye Doc G menm. Kisa m vann? Ou pase yon pakèt chèk nan sou do rap kreyòl baz ou manje yon pakèt chèk baz. W ap vin pran pòz ou my nigga. M ba w respè my nigga men pa pran pòz ou pa gen ajan Doc G, ou konnen menm si m gen figi, menm si m gen figi yon Doc G ou konnen m nan game nan baz. M nan game nan lontan baz. Si m t ap vann sa w di a ou pa t ap kote w ye a. Dibiye dènye bout anba lejyon klan m te nan baz, m te nan fondatè Dibiye wi frè. Ou tande sa m di w, lè ide a t ap vini dènye bout anba. Sa m di yo frè, m pa konn bagay frè, sesi sela m pa konn bagay sa yo. Ou konnen byen, ou konnen byen patnè men game m ap fè a m konnen l byen baz. Pa vin moute mal Doc G baz. M ap dezabiye w wi Doc G. Avèk kisa? Kisa? Ou nèg a ti linèt ou ye nan rap kreyòl ou pa t janm chimè, ou pa t janm bandi. Pa vin ouvè kò, e matoman ou ye. Oh, sa e respè l ye? E paske mò e tou menm? Ou se yon nèg ki manje plis chèk sou do Rockfam baz. Konbyen chèk blan w ap pran la ou menm? Ebyen mwen yo tou konnen map bay chèk la ayi. Voye a 40 nan m lage li. Chèk sou do Rockfam. Poze w non Topson. Sòsyè la mafya. Ou konnen menm pwòp nan rap kreyòl epi wap vin pale wap vin di konsa. Non, pandan ou konn sak fè, ou konn sa fè map reponn ou, pandan wap pale wap di konsa, oh, gen yon jan yon nèg jere. M pa fonksyone nan sistèm jere tande my nigga. M gade wè bò isi a baz. Si map frape tèt blan m frape tèt blan m fini. M pa nan jere. M pa bezwen izo jere m pou anyen my nigga. Si se te ou menm ou tap mande pou yo jere w, ou tap fè l ou refè l. Epi ou tap vin, ou tap vin vann izo pwòp tankou avoka. M pa fè menm sa, m pa avoka izo nigga. M jwe pou bandi deja m pa janm vann yo non. M ba izo yon vès epi m di izo debloke Matisan pou mwen silvouplè. Respekte m nigga. Kote l debloke? I don't give a fuck e sa m mande. Li debloke? E sa m mande. M kòmanse byen nice baz. Misye konnen mwen menm m son nèg m pa pran tan mwen menm pou m moute. M kòmanse byen nice. Mesye tande. M kòmanse byen nice. Dòk G tande. Ok m kòmanse byen nice. Misye gentan pale lèd deja tande. Misye gentan pale lèd deja. E sa k fè m pa menm bay misye videyo. M pa menm fè live m annik bay misye yon ti ekriti. E ti ekriti a e k ap fè tèt misye pran van la. Ki ekriti? Ok. Dòk G, si e sa m ap oblije tire kò m pase On 9 kap ann kite nèg la pale de opinyon l, ann pa fè yon diskisyon pa kenn fòm. Misye moute, misye ap bay manti sou mwen. Robinson m te fè yon live avè w, misye di konsa e lè Topson ap vin di o nèg la se mafya l ye fòk ou ba l respè. M te fè live avè w, m te janm di shit konsa menn. Nan cho Gabriel lè w di l, m tande a de zòrèy mwen. Oh, Nan cho Gabriel lè w di l. M pa t gad cho Gabriel la, m pa t gade. Nan cho Gabriel lè w di l. Baz, ou tèlman fake baz. Wè Izo, lè Izo vin mande featuring nan frè baz, li pa vini tankou se yon gran mafya nèg sipoze fè l non baz. Li pa vin konsa non frè. Li pa vin tankou li ap près nèg pou nèg fè l, li pa fòse nèg fè l this and that non baz. E chwa w wi baz. Pase mwen menm, mwen menm mesye, jan m te di bagay la.